Bonsoir a tout zanmi m yo, tout fanatik mwen yo, kòman nou ye, chè pèp ayisyen? Mwen salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa. E chè Ariana, mwen voye ti mesaj sa pou ou. Pou m di ou depi avan ou te ale an Afrik, Bondye te deja predestine sa. Kote mwen te fè yon sonj, mwen te wè pou m priye pou ou, e m te antre nan lapriyè pou ou. Apre kèlke jou, m ta pral aprann ou gen pou al nan yon konkou an Afrik. Malerezman, m pa t gen nimewo telefòn ou pou m te kontakte w, pou m te fè w konnen li trè enpòtan pou nou antre nan lapriyè. Mwen konsidere konkou sa w ale a se menm jan avèk David, Bondye te arive wen l kòm wa, e l te gen pou li antre nan yon batay ansanm avèk yon jeyan ki rele Golyat. M konsidere ou se yon ti David devan yon Golyat. Ebyen, menm jan David te antre nan kan Golyat la, li te chavire Golyat a yon ti grenn wòch, se konsa m konnen Bondye ap ba ou viktwa sou tout nasyon kote ou pase, e pa sèlman konkou sa ou gen pou ale reprezante peyi Dayiti, paske ou se yon jèn fi ki gen foug, ou se yon jèn fi ki gen detèminasyon, ou se yon jèn fi ki renmen peyi w, ou se yon jèn fi ki renmen ras ou, ki renmen jèn, ki renmen timoun. E m kwè Bondye ap ba w pouvwa pou mache sou tout plan èlmi an. Bondye ap ba w kapasite pou pale kote w pa t dwe pale, kote w pa ta kapab pale, kote w pa t panse si w ta pale. Bondye pral ba w langaj, chè Ariana, reprezantan pèp ayisyen. Menm jan w gen san pèp ayisyen k ap koule nan venn ou, menm jan w soti nan ras kretyen, ebyen Bondye ki gen tout pouvwa li la avèk ou. M ap mande w chè Ariana si w jwenn mesaj sa a, pou pa janm ale nan konkou a san w pa met jenou w atè pou priye Bondye. Leve men w anlè, di Bondye David la, Bondye ki te kanpe ak David devan Golyat la, kanpe avèk mwen nan final la pou se mwen menm ki soti a twofe a an Afrik pou m antre avèk li nan peyi Dayiti. Ariana m ap di w piga w fè kè sote, pa fè kè kase, pa strese. Lè Bondye kanpe ansanm avèk on moun pa gen pèsòn ki ka kont li. Chè Ariana, m ap di w, Bondye kanpe avèk moun li vle, l chwazi moun li vle. Pa gen pèsòn ki ka devye w, pa gen pèsòn ki ka fini ak vi w. Pou yo ta fini ak lavi w, fò yo ta pran Bondye, fò yo ta pran Jezi, fò yo ta pran Sentespri. Piske batay la se pa pou ou l ye, se pou Bondye l ye, chak avan ou pral antre nan batay la, di Bondye men ou, batay pou ou. Lè ou pral jwe, di Bondye men ou, jwe nan plas ou. Lè ou gen pou reponn kesyon, di Seyè men mwen, m pa konn anyen, m pa konn ki kesyon ou pral poze m, men ou menm ou konn tout kesyon, ou konn tout repons, reponn nan plas mwen. E jan ou wè m di w lan, w ap soti venkè nan batay la. Se ou k chanpyòn, ou chanpyòn nèt o non de Jezi. Menm jan David te di, w ap mache sou mwen a javlo, w ap mache sou mwen a epe, w ap mache sou mwen avèk tout zam, men mwen menm m ap mache sou ou ak Sentespri Bondye. Ebyen, Ariana, ou chanpyon ak Sentespri Bondye. Bondye beni w, m ap ret tann ou. Bon retou an Ayiti, avèk twofe a nan men w, pa bliye pote twofe w, leve l anlè, rale drapo a, soufle, rele, rele mizisyen ki konn jwe yo, di yo jwe pou ou, paske chak pèp Izrayèl te genyen nan batay, tout pèp la reyini, yo t ap jwe mizik, yo t ap chante pou yo bay Bondye glwa, paske Bondye fè yo genyen batay la. Chè Ariana, lè Bondye fin met twofe a nan men w, ebyen reyini pèp la, fè yo chante glwa a lanyo, glwa pou Bondye, lonè, louranj a Dye k ap batay nan plas ou a. Bondye beni w pitit fi mwen, ke gras Senyè a kouvri w. M di w ankò, pa fè kè sote. Paske Bondye di menm lè w ta bwè yon brevaj mòtèl, li p ap ka fè w anyen, paske Bondye nan batay la deja. Bondye beni w. Depi yon moun jwenn videyo sa, silvouplè pataje l pou nou. Fè l rive jwenn Ariana, kite yon kòmantè. Make Ariana chanpyon deja e ke enèji pozitif sa rive jwenn li pou bouste l pou l chanpyon. Bondye beni nou la fanmi.